Biwo Afè Piblik Anbasad Amerikèn ap prezante nou Fanm nou yo, yon dokimantè ki pral montre nou kijan medam nou yo ap travay nan diferan aspè pou devlope sosyete a. Bonjour, bonjour. Premye moun nou fè yon ti pale avè l, se Carline Sévère, manadjè Café Doré. Lè nou rive nan atelye Café Doré et Brossard sou Lali a, li resevwa nou ak on bon tas kafe lakay, byen cho! Carline ap prezante tèt li epi eksplike nou travay li fè. Epi Café Doré tou travay avèk des jeunes artistes tou, yo gen des projets sur place ke n ap fè pou sosyete an, pou jèn atis yo. Bon, premye travay nou se fè bijou. Nou fè des bijoux ethniques et tribal tou an menm tan, e nou focus un petit peu sou fashion tou. Si n ap selebre mwa fanm e ke nou pa ka lonje bay lòt moun fanm, nou pa ka bay lòt fanm espwa tou, nou pa ka on reflè oubyen on referans pou on lòt fanm, m twouve ke mwa fanm nan initil. Pou mwen, mwa fanm se pa fè de spektak, se pa fè de seremoni epi aprè kou n rive deyò oubyen tout bagay bliye. Mwa fanm nan se on senbòl li ye. Anvan nou ale, men dènye mesaj Café Doré gen pou nou. Bon, se pa pwoblèm si yo rele m Café Doré. Gen moun ki rele m Café Doré deja, e franchman, se pi bèl idantite m, kwa. Ben wi, an nou viv. Se sa ki tout mesaj mwen. An nou viv e an nou bat pou sa nou kwè, pou sa nou vle nan lavi nou. An nou sispann pè, an nou sispann e rantre nan fènwa, kòmsi, menm si pa gen limyè, m pa konnen, EDH pa bay kouran, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann limen balèn, kwa. Tout se limyè yo ye. Pa tann ke yo vin fè yon bagay pou ou, pa tann ke yo vin ba w yon repons nan lavi w. Ebyen, jèn medam yo, jèn fanm yo, an nou pran lavi nou a de men, m pa konnen, jan m abitye di l, menm si yo ba zong ou plen tè, menm si soulye w dechire, ann kontinye mache. Ok, au revoir. Kounye a nou nan Petyonvil, kote nou rankontre ak youn nan medam k ap vann fwi yo. Lè n apwoche l, men opinyon pa l sou jounen entènasyonal fanm yo. Sa ke m ta renmen di tout fanm, toujou gon bagay y ap fè, pase fi pa sipoze ret chita. M ta panse ke tout moun te ka gen ankourajman pou yo fon bagay menm jan avè m. Kounye a, nou nan atelye eskilpti Marie Clermise. Lè nou rive, nou jwenn li te fèk kòmanse ak on travay. Li fè on ti kite l, epi l kòmanse pale avèk nou. Bon, paske m santi se li menm, menm pou mwen menm pou m te konnen, pou m te konn fè l, paske se li m vle, paske mwen, m renmen travay di an. Paske lè w ap travay di, bokou respè devan menm mari w genyen, devan zanmi w osi. E sa fè m konseye medam yo tou, fò yo fè yon travay ki trè di, paske se yon bèl bagay li ye pou nou. Yon fyète paske yo mete yon dat pou nou menm menm antanke fi. M pa kwè se yon bagay tout fanm ap renmen sa, paske yo kreye yon mwa pou yo, pou yo fete pou yo, pou yo fè yo santi yo dans le bien, paske nou tout se fi, nou sipoze fòk nou gon lè tou pou nou, pou nou kapab santi nou menm nou nan mond lan tou. Mwen menm tout medam k ap gade m yo, mwen voye yon mesaj pou yo pa depasyante, pou yo aprann yon bagay demen si Dye ve, pou yo kapab konnen. Pandan l nan men w, li se yon bousòl epi tou li se yon gwo respè. Mwen m swete tout medam yo chache yon bagay pou yo aprann epi tou k ap bon pou yo, epi tou k ap kenbe yo pou demen, pou pitit yo e mari yo, mesye yo tou, jèn ti gason yo, chache yon pwofesyon pou yo fè, pou yo kapab byen viv, pou yo pa gen pwoblèm avèk menm pitit yo, madanm yo, medam yo tou, pou yo pa gen pwoblèm avèk mari yo, mennaj yo, moun ki sou kote yo a tou. Dènye fanm nou te rankontre pou ti dokimantè sa a k ap onore tout fanm yo, se Mireille. Mireille ap travay pou HRAC. Lè nou al rankontre l, li te sou sit fòmasyon an, Titanyen, e sou sit sa a, li se sèl grenn fanm ki ap travay kòm fòmatris pou ede lòt moun aprann kondi traktè. Mireille te tou pwofite voye on bon ti mesaj ankourajman pou tout moun yo, tout fanm yo ki t ap gade l. O kòmansman, avan mwen vin aprann li, yo te toujou konn ap bay yon seri de kritè sou fi ki aprann li. Ki kritè li ye, yo toujou konn ap di w fi k aprann li le pli souvan yo gen dwa lesbyèn ou di mwens yon lòt bagay ankò. Men se pa vre ditou. Paske tout moun ki aprann li se yon metye kòm tout metye li ye, byen ke se gason ki te konn fè l lontan, men tout moun ki ladan li, tout fi ki ladan li ki te deja gen yon fwaye y ap jere, yo toujou konn jere fwaye yo trè byen san okenn difikilte. Sa fè m plèzi anpil, paske lontan fanm pa t tèlman gen valè nan sosyete an. Men pou kounye a, fanm kòmanse gen valè e m ret kwè se pa la n ap rete, n ap rive pi lwen toujou pou nou fè respekte dwa nou, pou nou fè konnen menm jan gason ka fè yon travay, nou ka fè l tou. Nou gen dwa menm jan avèk tout moun. E lan sosyete a yo dwe ban nou plas nou, plas nou vrèman merite an. Bon, mesaj mwen genyen pou moun ki pi aje yo, yo gen dwa wè metye sa a, yo pa ka vin ladan l paske laj yo gen dwa gentan twò avanse. Men tout sa, toutfwa yo ka jwenn yon bagay pou yo fè, se degaje yo pou yo fè l. E pou jèn parèy mwen, moun ki lan laj mwen e sa k ap vini yo, aprann metye, sitou pou fi yo, pou gason ka ba yo valè. Paske le pli souvan, gason gen yon mo yo rele fanm atagaz. Men mo sa a, m ta renmen l fini nan bouch gason pou yo konnen menm jan yo ka depanse a, fanm nan tou l ka travay pou l fè kòb, li ka soutni yon fanmi, fanmi l tou. Nan okazyon Jounen Entènasyonal Fanm yo, Biwo Afè Piblik Anbasad Amerikèn nan ap swete nou tout bòn fèt. Epi pa janm bliye medam, nou se potomitan sosyete an.